Non, pa gen pwoblèm. Kesyon sa yo ye la maten. Zanmi, mayo jòn leve tèt ou zanmi. Wè la pa leve tèt ou m ap fache. Yo leve tèt ou zanmi. Paske m te di m pa gade Ti vòlè. Paske m di m pa gade nan je Kounya, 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 kounya. E la fils de policier pa konn jan pou fè l. Kote n soti mesye? Nèg yo kanpe bò MS prive ap frape. Ay la man di maten, gade telefòn. Gade telefòn, gade kòb. Se nan ki zòn Fouye malere k ba l travay le maten pou yo pran kòb. E la man di maten nou fè mesye. Kote w soti ou menm? Sa ap fè grimas la menm. Kote w soti? A kiyès w ap viv? A manman w sèlman? A manman gang nan? Ok, mesye, chak kilè nou soti mesye? E misye, e misye. M pa konn soti chak jou avè w. Fè don, fè don menm, ti vòlè. Yo, m ap pale avè w. Izo, gade m non. Chak kilè w soti? Chak samdi w soti? Ou mal soti jodi a, jou a pa pou jou. Donk misye konsyan, misye dakò e vòlè li. Ay ou w ap plede. Men chèf la, si m te vòlè m pa konn kanpe pou m di. Ba nou pawòl. E ou a pa nou menm. Mwen non, mwen non, men nou a m ba w, men nou a m ba w. Ban nou pawòl.